Déclaration de l'ancien secrétaire général des ministres, M. Luberice, je tiens à rectifier et préciser encore une fois les différentes déclarations ke m te fè pa devan lakou, pa devan le cabinet d'instruction. E m ap di l, pa gen timoun la. Au nom de la vision de l'Apocalypse, m te di m met vi m sou tab la. E m remete l ankò. Pa gen fòlklò pa rapò avèk sa k fèt la. Dè jou, prezidan an te deja okouran e dè dispozisyon te dwe pran. E mwen, pèsonèlman, m te bay dè enfòmasyon pètinan. E prezidan an, se a li menm ki konnen kouman l te fè lakay li ce jour-là. E lè diferan mesaj FBI genyen yo nan men l. Kòmanse yon entèvansyon de 10, 14 novanm 2020, m ap mennen dè envestigasyon. Mwen ajoune plis de 4 tantativ. Mwen, pa t gen moun, m pa travay ak moun, anyen m pa fite. Men lè yo vin anndan sen mwen, pwòp minis mwen deklare l pa rekonèt mwen, e m ta swete ke le très illustre commissaire qui est là pa antre nan jwèt li antre. Paske m konn anpil dosye. M pa fèt yè. M antre nan sistèm nan m te gen 23 zan. Cela dit, au nom de la vision de l'Apocalypse et sur ma vie, te gen 3 gwoup d'enterè nan Palè Nasyonal ki te bezwen pwofite de sa k ap fèt la, anyen pa fèt. Kòman w ka konsidere, men gen yon USP la, quel est son rôle? E pou l mouri pou prezidan, wi, men l la wi. Qu'est-ce qui s'est passé? Pèsonn moun pa blese. Badio t fè sa. Pèsonn pa gen anyen. E m te repete l nan kabinè denstriksyon e m mentni sa m di a, te gen de gwoup denterè e la manifestation de l'acte li konsime. Yo t ap tann kiyès ki pou pran l, chak nèg swivan gwoup pa yo. E. Sekretè jeneral dè minis, l enimere moun pa l yo la ba nou. Li di men moun ki moun pa l. Yo asosye m avèk Ariel Henry pa rapò ke m gen plis de 20 tan lè non sèlman m yon medsen e m te konn akonpaye l nan ransèyman e entelijans ministè de lenteryè. Men m pa t janm vle travay dirèkteman avè l paske m di antouraj ou pa pwòp. Il est vivant. An deyò de 2 apèl mwen fè nan maten pou m mande l èske l an sekirite e l vin mande m yon dezyèm kesyon, sa l tande a èske se vre, mwen vin retounen mesaj la ba li, se 2 apèl pa plis. M pa janm frekante Ariel Henry e m di l o non de lespri de 80 trè Ulysse la, gen moun ki fè afè yo pou yo te pran pouvwa yo jan pa yo. E mwen, mwen repete, Gary Bodeau, ki rele senatè Anacasis nan telefòn pandan l te avèk Claude Jean, li di yo pran pouvwa a, se pouvwa laj, Claude Joseph, eskize mwen. Tu es là? Sérénissime, entre les deux colonnes, excusez. Se yon lapsus. Li rele l, e Anacasis te di m, men sa misye di l an palan de Gary Bodeau. Li menm di Claude Joseph, monchè m wè w cho devan bann nan, si m te ou m ta koule. Men il est là, il est vivant, mesye. M pa vin envante anyen. e m ap reprann ankò, kòman fè? Kòman fè? Gon arete prezidansyèl ki sòti, m pa vin defann Ariel. M pa vin defann Ariel. Ariel patisipe nan sa, si l ap peye responsabilite l. Men je n'ai rien à voir. Ariel, si se mwen ki fè Ariel nan yon bagay, Ariel pa nan. Si Ariel nan reyinyon, e m t aprann vrèman vre ke yo te envite l nan reyinyon. E moun ki te envite l yo la. E moun petèt ki pa t vle l ale a tou la. Yo la. Mwen te repete, m ap mennen yon ankèt depi 14 novanm 2020. Menm lè Prezidan asasine m kontinye mennen ankèt mwen. Se sa k fè m fè 600 paj de dokiman. Genyen etranje di Kanada ki fè 3 zè tan ap entèwoje m. Genyen moun ann Ewòp ki antre ann Ayiti ki fè 3 zè tan ap entèwoje m la. Bay tout sa m konnen de lenchaj medyatik pa deranje m. Paske m pa t kouri, m pa kite kay mwen, m pa janm chanje teni, m pa janm lòt jan. M toujou frekante kabinè mwen de 6 zè di maten a 6 zè di swa, menm veyikil la, menm kote a. Men m pa t okipe lenchaj. M ap repete pou lèks sekretè jeneral di Konsèy dè minis, gon arete ki revoke yon arete. Men a kèl tit tout desizyon sa yo t ap pran? A kèl tit tout desizyon sa yo t ap pran? Èske le premye minis nome te anpeche l, te di kenbe pou li ann atandan? Lenvestiti se yon pwotokòl ke l ye, li pa yon lwa. Se yon pwotokòl li ye. Kounye a, si nou pral antre nan legalite, nan kesyon de pa t gen anpilyasyon, sa anbisyon pa nou. Se anbisyon pa nou. Nou konnen ke li pa t ko fin konkli, nou pran pouvwa nou. Bon, le prezidan se la wi Claude te chita. Li di l se te 4 ke prezidan rele, li di l vide men l. A kèl tit li voye chache sa yo te vide men l lan? Poukisa l depouye? Èske te gon antant ki te fèt? Pèsonn pa konnen. E kiyès ki pran pouvwa? Que dit le latin? Qui paradens in feluchi fecit, celui à qui le crime profite l'a commis. A kisa l pwofitab mwen menm? E 23 zan m te gen m antre kò di jeni. Ki foli gran nèg m genyen, foli pouvwa? Valè pòs ministeryèl mwen ap ofri m. M gen temwen la wi. M gen temwen la, lansyen minis de la jistis, Roudy Ali. Men l la, al rele l mande l. Mwen di m pa enterese. M di, les oiseaux de même plumage volent ensemble, se sa m te repete. Malerezman ke, y ap itilize des amalgames, nimewo telefòn, men menm rapò dcpj misye ap felisite a, rapò a di m gon kay anfas prezidan an wi, ki k ap domine ka prezidan, men kote li jiskaprezan? Gen tranbleman de tè? Gen tsunami? Où est cette maison jusqu'à date? Gen 2 nimewo telefòn yo mete ladann tou, 37 02 11 12, 33 78 18 73. Yo mete pou mwen, men fournisè de sèvis la li egziste. Y ap konn nan men kiyès telefòn sa yo ye. Sof ke yo pa nan men m. Men m pa plenyen, m pa rele viktim. M vin kanpe pou m defann dwa m. M pa nan fè fòlklò, m pa nan jwe viktim. Moun te gen dwa jwenn dè enfòmasyon, yo maltrete l dè enfòmasyon. Ok? Ensi donk, mwen repete e m konfime ke te gen plizyè gwoup, se sa m te di nan kabinè denstriksyon. Gwoup denterè ki te vle, yo okouran. Y ap kite l fèt pou yo pran pouvwa yo. E se ki sa k te fèt. Mèsi bokou. À cette phase, le ministère public demande à. L'inculpé appelant Félix Badio. Félix Badio. Prese. Déclare en présence de l'inculpé. Non, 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 non. Appelant. Non, non, eh, eh, c'est pas ça. En présence de l'inculpé appelant. Non, non, mais, de l'inculpé appelant. Président. Ronald. Formuler la demande. demande d'acte, c'est ce que dit la loi, c'est ce que dit la procédure. Il faut formuler d'abord pour essayer exactement ce que monsieur a dit. Il peut pas. Président, il semble que vous allez m'arrêter là. Il doit formuler la demande d'acte, c'est ce que veut la procédure. Il doit formuler d'abord la demande d'acte. Oui, mais au moins, président, d'accord, mais il doit formuler d'abord. C'est pas possible ça. Président, le greffier continue à écrire, président. Mais il faut formuler d'abord. Le président continue à écrire, c'est pas normal. Qu'il a faite au cabinet. Pas ça. C'est pas ça la procédure. 2023. Déclaration qu'il a faite au cabinet d'instruction le 30 octobre 2023 qu'il y avait au palais national trois groupes d'intérêt. Vous n'avez pas la parole. Trois groupes d'intérêt concernant le partage du pouvoir par l'assassinat du président Jovenel Moïse et qu'il avait donné un rapport de 600 pages. Sa l di la. Sa l di. Il avait donné un rapport de 600.